Bon nouvèl pou tout Ayisyen ki Sendomeng yo. Bon nouvèl pou tout Ayisyen ki Sendomeng yo. E Luis Abinader fenk pale, li fè konprann, li di li vle egalize Ayisyen yo k ap viv an Repiblik Dominikèn. Men pwoblèm li genyen, Ayisyen yo pa gen paspò. Gen yo ki pa gen paspò. Gen Ayisyen ki pa gen ak de nesans. Li di kòman pou l fè pase pou l kapab egalize yo. Ebyen, bon nouvèl semèn sa pou tout Ayisyen k ap viv Sendomeng. Gen Ayisyen lè ke ou di yo yon bagay, yo menm yo pa kwè. Se Sentoma yo wè. Se Sentoma yo ye, eskize m. Lè yo wè se lè sa yo kwè. Ebyen, toutan bagay la pa rive yo menm yo pa janm kwè. Ebyen, se pwoblèm Ayisyen. Ayisyen pito ap di betiz, di betiz, men yo pa panse kwè lè ke ou menm yo ou di yon bagay, yo pa panse si se vre. Wi, yo gen rezon vre, paske gen anpil, gen anpil medya k ap ba yo manti. E sa k fè Ayisyen pa janm kwè vre. Men yon sèl bagay, mwen m gen dwa di nou, nou mèt kwè nan videyo sa. E videyo sa nou mèt kwè ladan. Menm lè yo pa fè l pou nou jodi, menm lè nou pa l demen, men n ap wè l kanmenm. Bon nouvèl, ebyen, Luis Abinader deklare ankò, li di li vle egalize Ayisyen yo, men Ayisyen yo pa gen ak de nesans. Gen nan yo ki pa gen paspò. Ebyen, kouman li di li fè, li pral fè legalize yo? Men yon sèl bagay, bon nouvèl la, gen anpil entreprenè, gen anpil entreprenè Repiblik Dominiken ki mande Luis Abinader, avèk depòtasyon ke li menm li di l ap fè pa mas la, 10 000 Ayisyen yo chak semèn nan, li di, yo di yo pa bezwen sa paske yo di lè ke yo gen jaden bannann yo, se pa, menm lè yo chache Dominiken pou yo travay, Dominiken pa vle travay. Dominiken, menm lè yo rantre nan travay la, se jwe yo vin jwe, yo pa travay. Pafwa, yo ka mete 2 jou, 3 jou pou yo fè wout yo. Ebyen, entreprenè sa yo fè konnen, yo di se gras Ayisyen ki fè yo menm, yo kapab gen yon ti monnen nan pòch yo, yo kapab gen manje nan asyèt yo. Se Ayisyen yo ki fè ap fè kòb. Ebyen, yo di Luis Abinader, ve, tanpri, ve, yo pa bezwen pou yo depòte Ayisyen yo. Men, yo ba Luis Abinader yon pinga, yo ba yon defi. E yo fè misye konnen tou, fòk yo egalize 14 000 Ayisyen k ap travay nan bannann. Tande byen Ayisyen yo, paske nou menm nou pa janm kwè. Nou mèt tann nan jou k ap vini yo la, Sendomeng pral gen kouri. Abinader ap nan kouri. Paske entreprenè sa yo fè konnen yo di, sitou pou moun k ap travay nan bannann yo, Ayisyen k ap travay nan ba bannann yo, k ap sèkle bannann, k ap sèkle bannann, k ap desoha bannann. Ebyen, entreprenè sa yo fè konnen, yo di Abinader, fòk yo legalize 14 000 Ayisyen sa yo. E pou yo kapab ba yo yon rezidans pèmanan. Tande byen wi! Tande byen wi! Se sa k fè mwen di sa se yon bon nouvèl. Yo di, sa entreprenè sa yo fè konnen, di Abinader, fòk yo legalize Ayisyen sa yo pou yo kapab ba yo yon pèmanan. Yon rezidans pèmanan. Yo pa mande kat, yo pa, tankou yo pa mande kat travay non. Yo pa mande tankou yon ti kat ki 1 an non. Yon pèmanan. Yon rezidans pèmanan pou yo kapab ba Ayisyen yo k ap travay anba bannann yo. Se sa k fè mwen di pral gen kouri. Ebyen, finalman, di kote madam minis Dipi, se sa k fè mwen di nou, madam minis Dipi, Dominique Dipi, se yon bon, bon madam, li menm se Ayisyen pur, li menm se nasyonalis ayisyen li ye. Li di Abinader konsa, tanpri, veye Afè depòtasyon sa li di li pral yo pral fè pa mas la, 10 000 ayisyen chak semèn sa, li di veye, paske ayisyen yo gen, ayisyen yo gen dwa yo. Li di ayisyen yo gen dwa yo lòt bò a. Li di veye. Ebyen se sa k fè li gentan mete, minis Dipi gentan mete yon asosyasyon e yon diplomasi, l ap renouvle diplomasi a avèk minis afè etranjè dominiken an, pou yo wè kòman ke yo kapab livre viza pou ayisyen yo, pou ayisyen pa sibi move trètman anba ajan imigrasyon avèk gwad yo avèk polisi yo. Ebyen se sa minis Dipi kanpe li di. Li di Abinader veye, tanpri, veye dwa ayisyen yo. Ayisyen yo gen dwa lòt bò a. Ebyen sa minis la kanpe li di. Gen ayisyen ki pa janm kwè. E menm lè w ap di sa, gen ayisyen se betiz yo pral di anba videyo sa. Tanpri, yon ayisyen k ap tande videyo sa, olye pou kite betiz, pito bat pou w abòne avèk chanèl ki se Eto Tutoriel la. Pinga di betiz. Lè ke mwen jwenn yon lòt enfòmasyon ankò, m ap vin pote l pou nou konsa tou YouTube ap tou voye notifikasyon pou nou. Pa di betiz. Tann pou nou wè kisa k ap fèt. Paske gon bon nouvèl pou Ayisyen. Olye pou yo depòte 10 000 Ayisyen chak semèn sa, ebyen antreprenè dominiken yo fè konnen, di se fòk Abinader bay chak grenn Ayisyen k ap travay anba bannann yo yon pèmanan, yon rezidan pèmanan. Ebyen, n ap tann di kote moun k ap travay nan ze avèk anba, k ap travay nan manyòk, k ap travay nan paysèl diri yo, kisa lòt antreprenè sa yo pral di pou Ayisyen sa yo. Men, moun k ap travay anba bannann yo, antreprenè dominiken yo mande pou yo kapab ba Ayisyen sa yo yon pèmanan, yon rezidan pèmanan. 14 000 Ayisyen k ap travay anba bannann yo. Ebyen, sa se yon bon nouvèl. Tout Ayisyen ou konnen ke ou pa t gen rezidans, ke ou pa t gen yon rezidan pèmanan, ou pa t gen ak de nesans, ou pa t gen paspò, tanpri souple, ale Ayiti e fè paspò nou. Si nou pa, Ayisyen ki rete Pòtoprens, ki pa ka fè paspò, ki pa ka fè paspò Pòtoprens, oubyen dimwens tou, ki pa ka ale fè yon ak de nesans Pòtoprens, ale Wanament, ale Okap Ayisyen. La, depi nou rive la, nou konnen se pitit tè a nou ye. Depi nou esplike ka nou nan ofisye deta sivil la, l ap fè ak de nesans lan pou nou. Tanpri souple, yon Ayisyen ki pa t gen ak de nesans, ale Ayiti e fè ak de nesans nou. Mwen pa di nou ale Pòtoprens non kote ki gen ensekirite, men nou kapab ale Wanament. M ap retounen pou lòt videyo ankò. Mèsi.